K ap pase nan syèl la, pou l al wè kòman Bondye, kòman zanj yo, vyeya yo, ap adore Bondye, li di l moute pi wo. Yes, yes. Èske w konprann sa m ap di w la? Tande, pou l te jwenn lèt yo, se anba l te rete. Men pou l al wè adorasyon an, e anlè l di l moute. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di, lè w ap adore Bondye, w nan yon nivo trè elve. Amen. E nan nivo sa, ou pa lachè ankò. Ou nan lespri. Paske kisa tèks la di, Jan 4 vèsè 24, moun k ap adore a dwe adore an lespri e an veri. Lè m ap adore an lespri an verite, dezòmè m pa ka pa mache selon lespri. Paske, nòmalman se espri k ap kontre a espri. Dye se yon espri li ye. Li pa bezwen chè a pou l rankontre. Si l, poukisa chè a e mouri l pral mouri, l pral, chè a e nan e pousyè l pral tounen, epi se a espri a. Se ak nanm nan l annafè. Se moun k ap adore a, li se moun w ap bay adorasyon an, li se espri, ou menm ou dwe adore an espri. Sa vle di adorasyon gen yon gran enpòtans. Men, gon grenn bagay li ladan l, adore an espri e an verite. Kisa verite a? Verite a se daprè lapawòl. Gon pakèt kantik w ap chante, ban m yon bagay, kote w jwenn avè l? Èske li enspire pou mache, w ap mache selon lespri? Yo atake mwen wi woulè, wo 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 atake mwen move lè, yo tann lè m vin konvèti a, se lè yo a. Ban m yon tèks, ban m yon vèsè ladan. Yo bèl vre, men èske yo enspire? Èske w adore an espri an verite? Ki pawòl? Senyè atake moun ki pa vle wè m yo, pare kou a pou mwen. Senyè atake moun ki pa vle wè m yo. Daprè ki tèks, daprè ki vèsè, èske l enspire? An verite wi. An verite vle di daprè la connaissance de la parole de Dieu pou mache selon lespri. Ou pa ka chante yon kantik nòmalman. Men, gon grenn bagay pou ap chante yon kantik ou wè ke ladann li ou jwenn ke yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Sans inquiétude sous son manteau de grâce. Au ciel je m'en vais, là-haut prendre ma place. W ap chante yon kantik kote w santi nòmalman gen yon bagay, gen yon gras k ap koule anndan l. Men w pa ka ap chante yon kantik ki pa gen anyen, yo rele sa apostazi. Legliz tonbe nan apostazi anpil fwa pa konnen paske nan kantik y ap chante. Yon sèvitè te di sa wi, m te renmen li di w, Ezayi desann bato a, Letènèl antre ladan l, li make alelouya, dyab la di l pa ka antre. Kote legliz? Epi lò pa antre, pa antre, epi kout bagèt. Daprè kisa? Adore an espri, an verite vle di tou. Lè m ap adore an espri, sa m ap di a, fò m viv li. Yes. Doub bagay. Yes. Li retire m nan tout vye peche. Li mete pye m sou tè fèm, se vre. Li fè kè m rejwi e m ap chante yon chan glwa a Dye, alelou. Bèl adorasyon. Epi lè w rive lakay la, ou pa marye, epi pito w pral fè lòt adorasyon a mari w. Epi w sot chante an verite. Verite w sot chante. Ou sot chante, ou sot chante an espri e an verite. Lè sa li mande ke gen kote nan pozisyon w ye gen de kantik menm lè yap di chante ou menm plen. Priye. Priye paske ou pa ka di. Priye. Ou pa ka di ou pa chante an verite. Paske verite, tout sa m di a se verite. Ok, m ap pran yon egzanp. Yon egzanp m ap bay, pa sa m di nou, de mesye sa yo. Epi avan yo vin la, ou pa wè, a wè kòman pastè a, wè legliz sa, legliz sa, ou wè sè a. Ou gen de sè wi, gade yo fin kale do frè a. Yo kale do sè a. Epi pita, epi pandan adoratè a vin la, m adore ou Senyè, a chak souf mwen pran, m adore ou Senyè, se pou ou di chak souf, chak souf vle di chak ou fè. Epi pandan ou gon kote ou te espire se sou do frè a ou te ye. Men w fin bay manti, ou di w adore. Nòmal chak ti souf. Èske w la avè m sèvitè? Chak ti grenn souf ou pran ou di se Bondye w bay glwa. Poutan gon grenn souf ou bay, se anndan otèl la w ye a jèn gason an. Gon grenn souf ou bay, ban m di w, se nan kwen an ou kache ak de. demwazèl la. Chak ti souf. Ou adore an espri e an verite. Pandan on ti souf, ou